Lè m ka chante, m ap chante. Kisa w vle menm? M vle yon bagay flashy. Anthony, flashy sexy. Ou dakò? Ou pa dakò non? Oh! Ou tande manman kafou. M sa kwè Stéphanie di m toksik la, wi. Relasyon ou menm avè l la? Non, li di m toksik menm. Ou menm? Wi. An blag? Oh oh. Fi a di m tout bon. Vwala, pwosesis makiyaj la fini. N ap wè l sou TikTok. Mwen mete rad, m ta pral di wòb. Mwen mete rad sou mwen tou. N ap wè pwosesis abiye a sou TikTok. La, mwen prale gade, kòman m te ka di sa, apwopriye m de espas kote mwen ap fè foto. Èske m te di bonjou, mezanmi? Ban m fè entwodiksyon videyo a. Alo, alo, m espere w ap kenbe e w rete pozitif. Byenvini sou chèn Bèl Bout Fanm, kote w ap rankontre yon bèl bout fanm ki pataje ansanm avèk ou moso nan lavi l, lide l, avi l, eksperyans li. Jodi a, nou la pou nou fè yon shooting, vwala, e avèk Tony Touch, e vwala, m jwenn yon ti solèy, m ap tou ret kanpe ladann. Maten an, m ap chèche trepye m nan kouri, m bliye mouchwa m t ap pran pou mwen vrèman fè outfit lan. Men m te gen ti mouchwa sa, e kòmsi se yon mouchwa de tous les jours, yon mouchwa izyèl. Donk, m itilize l e mwen wè l byen soti jiska prezan. Lovely Kajane fè makeup lan pou mwen, menm si m mete yon ti sèl kreyon. M met kreyon mawon sèlman nan bouch mwen, epi highlight oubyen highlighter sou bouch mwen avèk nen m. Vwala. Wi, wi, m ap montre nou espas la, epi m panse m ap pran pwosesis foto ansanm avèk nou, epi se tou. Ok? Ok? M panse se yon bon ti moman m ap pase, se yon lòt aktivite m ap fè tou pou m klotire ane a. Premye an, si nou konekte avè m sou TikTok, Instagram, Facebook, n ap konn kisa l te ye. Sou, oh! Mete l tou, mete l tou sou YouTube. Kòmante, mete nan kòmantè a, premye aktivite mwen fè pou fèt de fen dane. Ok? Oh, m sezi! Je suis consciente que dans ce vlog, je ne vous ai pas montré beaucoup de trucs, mais le vlog sera quand même publié. Rete konekte ansanm avèk mwen sou TikTok, sou Instagram, sou Facebook, sitou sou TikTok paske se la mwen pibliye vlog yo pi fasil, pi rapid. Epi isit la ap gen de chita pale ki pi long. Rete nan fòs la. Wi, sa m ta pral di se ke Tony pa menm pran 15 minit non. Li pa pran 15 minit pou l fè foto yo e foto yo bèl. Foto yo bèl. Je pense que y ap pibliye sou Instagram, n ap wè yo, foto yo bèl. J'ai envie de pleurer tèlman foto yo bèl. Et je suis, ah, le thème c'était sexy. Le thème était sexy. Donc, on peut être sexy sans être décolleté, sans être trop décontracté, etc., etc. Paske nou wè l, tèt mwen mare, vwala, wòb mwen byen long. Donk, le but, ou bien le message, en tout cas, ce que je porte en tant que Era, c'est ça. Ok? Bye! Rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a, pran swen nou. Nou nan fen ane, mezanmi. E pran nouvèl rezolisyon. Degaje nou konnen kijan n ap rive kenbe nan peyi sa, nan mond sa. Kenbe moral nou, rete nan pasyon, nan limyè, nan lanmou, nan fòs, nan enèji. Ok, bye bye, bisous. Mouah!